mwen pral rive. Bon, dat sa mwen gade la. Ok. La ration alimentaire, c'est la quantité d'aliments consommés par l'homme pendant une journée. Bon, sa ka sot nan egzamen. Gade mwen. La ration alimentaire, c'est la quantité d'aliments consommés. Bon, e te gon ti panik mwen nan prepare egzamen, sa vle di ke m pa t gen twòp chans pou m te repase. De twa fwa pou m te. Non, e pa sa w te di m. M eseye rele w, ou pa janm di kòm. Kòman sa? Oh, telefòn mwen te gen pwoblèm vrèman, wi, pou l ap di sa. Men m te plis pasyone de egzamen m anpil, paske ou konnen se ane m ap gradye, sa vin rann m vle fè yon dènye chans nan egzamen an pou m sa, paske ou konnen m pran anpil bak. E ane a, m fokis anpil. Men non, sa vle di, nan sans mwen di w lan, sa vle di mwen panse ke ou te ka di, mande kèlkeswa moun ou apèl pou telefone m. Ou konnen m pa gen tan. Sa vle di, lè pou m kwaze avè w la, se yon tan pou m genyen. Vwala, men m espere w ap konprann mwen kanmenm. Non, m pa vle sa rekontinye ankò. Bon, kanmenm, e m estime aprè egzamen an, m ap gen yon ti chans, e m ap gen yon ti tan tou. M panse ke n ap òganize. Ebyen ok, m ap tann ou, paske ou konnen m pa gen tan, m gen bagay m ap regle, m gen aktivite, m pa gen tan. Ok? Bon, m konprann sa, m konprann sa tou. Men m estime ke w ap konprann mwen tou, paske gade w vin la, ou wè etidye m ap etidye. Ya, m wè sa, men m bezwen, m bezwen. Fòk nou pale, paske gen kèk bagay m bezwen regle pou ou, pou mwen. Sa vle di fòk nou gen yon ti tan pou nou chita pou nou pale. Ah, ou gen kèk bagay pou regle pou mwen? Ya. Anben, kilè la? M ap boule yon jou. Kiyès m ap boule jou an? Anben, pa gen.